Fanatik yo, kòman nou ye? Nou anfòm? E jan ke nou kapab wè nan tit videyo a, ebyen se videyo sa m pote pou nou jodi a. Mwen fè videyo sa pou tout moun k ap soufri avèk maladi èni. Menm jan nou wè nan tit videyo a, ebyen se videyo sa m pote pou nou. Ok? Tout sa ke nou wè mwen mete nan videyo a, ebyen se tout engredyan sa yo n ap bezwen pou nou kapab prepare remèd sa kont èni. Pa bliye, se pa sèlman gason ki fè èni, fi kapab fè l tou. Ok, fi kapab fè èni tou. E jan nou, pafwa nou konn santi doulè anba ti vant nou, ok, nou konn gen gwo doulè, pa sèlman lè ke ou kenbe pipi a li kapab ba w èni. Ok, pa bliye maladi sa se yon maladi ki vrèman danjere si ke ou pa pran remèd pou li, ou pa pran tretman yo, sa ka pòte w mal vrèman, vrèman. E resèt sa nou pote pou ou jodi a, li vrèman efikas, nou konseye w fè sa. Kisa w ap bezwen pou ou kapab prepare resèt sa? Gen anpil fanatik ki t ap mande nou videyo a, e nou pote videyo a pou ou jodi a. Eskize m si nou wè m pa t gentan bay videyo a. Ok, se pa fòt mwen paske travay yo anpil, se pa sèlman sou Facebook nou ye, nou sou YouTube tou, n ap travay pou tout moun paske fòk nou reponn moun tout kote. Chak lè yo kite yon kòmantè fòk nou reponn moun. Ok, premye bagay w ap bezwen, w ap bezwen tomat e dezyèm engredyan se jenjanm. Tout, m panse tout moun kapab konnen kisa ki jenjanm. Twazyèm engredyan, eskize m, se seleri. M panse nou konnen kisa ki seleri a, ok. Seleri e pa yon bagay ki difisil. Epi apre w ap bezwen lay vyolèt. Kijan w pral kapab prepare resèt sa? M panse ke li vrèman fasil, tout sa mwen di nou yo la, li vrèman fasil pou nou jwenn yo. Ok, li vrèman fasil. W ap bezwen sèlman 7 grenn lay vyolèt. E w ap bezwen 2 grenn tomat. E w ap bezwen, jan mwen di nou an, w ap pran 7 grenn lay vyolèt. Se lay vyolèt pou li ye, mezanmi. Mwen pa di nou lay blan. Epi 2 grenn tomat. W ap bezwen yon pake jenjanm. Pake jenjanm lan, ou ka pran yon bout ladan l. Ok, ou ka pran yon bout jenjanm. Epi w ap pran seleri a. W ap pran yon pake seleri. W ap, lè w fin lave yo, ok, lè w fin lave yo, w ap rache yo, byen rache tout ansanm, sa mwen di nou yo, tomat, lay, jenjanm, seleri. Lè nou fin lave yo, nou fin netwaye yo, n ap mete yo nan yon blendè. Epi lè ke nou fin fè sa, n ap pran yon paswa pou nou koule yo, paske nou pa bezwen ma a, se ji a nou bezwen. Nou pa bezwen ajoute anpil dlo, paske tomat la li menm li gentan gen dlo ladan l. Nou kapab ajoute yon ti kras dlo jis pou nou kapab blende l. Si toutfwa ke ou wè ou kapab pile l, si ou kapab pile l, ou kapab fè sa. E li vrèman, vrèman efikas, ou kapab bwè l chak maten, ou kapab bwè yon tas chak maten avan w manje, paske li vrèman efikas, m ta konseye nou fè l. Se ti bout videyo sa m te pote pou nou, so m ap kontan wè.